Kòman nou ye, kòman nou ye, mwen salye nou, mwen salye nou guys. Mwen swete nou trè byen. Men ni wi. Men pwoblèm nan wi. Lè ou wè ke nèg an Ayiti yo, y ap vann peyi an, yo deside panse ke se tèt yo yo wè, se tèt yo yo vle fè parèt, men sa vin frape nan figi yo mentnan. Men kounye a, nèg yo menm ki te remèt peyi an bay Etazini, apa l parèt nan figi yo mentnan? Apa Hillary Clinton chwazi Garry Conille pou ke se Garry Conille ki al reprezante l an Ayiti? Apa nan mitan boul figi nèg yo, Moïse Jean Charles, Claude Joseph te chwazi pwòp moun pa l. Apa Clinton di non. Epi Clinton di sa pa ka pase. Epi kounya la, yo rantre Garry Conille. Apa kounya la se Garry Conille ke Clinton deside ki pou pran plas premye minis. Kounya la m pral wè Moïse Jean Charles mentnan. M pral gade kisa Moïse Jean Charles pral di mentnan. Jodi a se sa l ye. Lè plizyè nan nou menm deside kanpe, nou pa vle fè fas devan blan. Depi dat Hillary Clinton, Bill Clinton ap kraze yon peyi, kounya la ankò, se menm Bill Clinton ki chwazi avèk Hillary Clinton ki chwazi premye minis an Ayiti. Kòman n twouve nou? Kounya la, nou menm k ap goumen, nou menm ki vle yon chanjman pou peyi an, pou nou ta aksepte sa yo nan figi nou, pou menm Clinton nan ankò, ki kraze peyi a, k mennen peyi a kote ke li ye a jodi an la, pou nou ta aksepte pou nou wè se menm gwoup moun sa yo, ke menm Clinton nan, kounya ki te, ki pou vin parèt la nan figi nou. Jodi an, medam, mesye, fòk nèg sa yo ki nan konsèy la, ki poko janm kapab menm nome yon prezidan anndan konsèy la, ki aksepte pou sinye peyi an bay, bay entènasyon, bay loksidan. Jodi an fòk yo wont, fòk yo regrèt. Se poutèt sa ke batay sa ke n ap fè kont yo menm nan, batay sa sipoze ale jiskobou. Fòk tout nèg sa yo fini nan klas politik an Ayiti a. Fòk nou retire tout nèg sa yo konplètman pou yo pa menm parèt nan klas politik an Ayiti a. Mentnan, se pou Moïse Jean Charles mentnan parèt avèk menm Claude Joseph la pou l vin di, a, yo ganye. Kisa yo ganye la? Nou konn sa k pral pase la? Ou wè la, avèk Garry Conille, ke kounya la nou wè ki ke jan sitiyasyon an ye a la. Si Garry Conille vle, li kapab pa egziste konsèy la menm ankò wi. Li kapab fini avèk konsèy la, elimine konsèy la konplètman wi. Se la, se la ke anpil nan nou menm poko konprann nan. Kiyès ki voye Garry Conille? Se Hillary Clinton ki voye Garry Conille. Nou wè tout ti paspou, ti demagòg ki fèt, se menm Hillary Clinton nan wi ki mande se Garry Conille ki pou anndan peyi an. Kounye a la, ou menm, ou pral gade Garry Conille parèt la, se konsa l vini, se pou peyi a l vini. Non, se menm Clinton nan ankò, se menm Hillary Clinton nan ankò, se menm yo menm ankò ki pa vle okenn moun moute anndan peyi a, se menm yo menm ankò ki pral vin ki mande pou yo enstale misye kòm premye minis anndan peyi a. Kounye a la mentnan, mentnan, kòman nèg sa yo santi yo? Yo menm ki panse ke yo ta pral dirije, yo menm ki santi ke peyi a oke, menm si yo vann peyi a pou ke Jovenel Moïse pa jwenn jistis, paske nèg ki tchwe Jovenel yo, men kounye a la menm Ariel Henry ki remèt peyi a bay loksidan pou ke li menm li pa parèt devan lajistis, pou l pa pran prizon, pou l pa fini rès vi l nan prizon, li deside di ameriken fè sa nou vle avèk peyi a. Mentnan lòt gwoup nèg yo tou, yo aksepte l. Kounye a kòman yo santi yo? Men kounye a se menm pa moun Hillary Clinton nan. Jodi a medam mesye, nou sipoze konprann fòk nou goumen pou nou bloke tout sa yo. Tout sa k ap fèt anndan peyi a li hors de la constitution. Tout sa k ap fèt anndan peyi a li hors de desizyon pèp lan. Jodi a nou menm nou di, n ap vire nèg yo lanvè kou landwat. M te di nou l deja, tout sa k ap regle ann Ayiti yo, se Clinton k ap fè yo wi. Tout ti demagoji ou wè k ap fèt la yo, se ant Hillary Clinton, Clinton, la famille Clinton, avèk nèg sektè vòlè pou ki yo di w se sektè prive Ayiti a wi. Se nèg sa yo k mete tèt yo ansanm pou yo pa kite okenn chanjman rive anndan peyi a, pou yo toujou gen monopòl peyi a wi. Se petèt sa ke nou menm batay ke n ap fè a la, mwen di nou fòk nou konsantre nou ladan l pou nou dewobe nèg yo de tout pouvwa yo. Yon peyi pa ka gen yon konstitisyon pou nèg yo pa respekte l. Yon pèp pa ka pran yon desizyon pou nèg yo pa respekte l. E se petèt sa ke nou menm nou di w, nèg yo, ke jan yo vle l, jan yo pa vle l, nèg yo oblije koute larezon. Nèg yo oblije tande larezon. Ou wè tout sa yo bay. Ou wè tout sa yo bay Kenya? Yo pa ban nou anyen nan sa yo non, nou menm. Ou wè tout sa yo bay Kenya pou yo kapab gen monopòl Ayiti, pou ke yon fòs kapab rantre sou sòl peyi a, pou nou tout kapab fèmen bouch nou, pou yo di, woy, yo ganye. Yo bay Kenya, yo di Kenya, y ap bay Kenya 16 elikoptè de gè, 150 blende, de vrè cha blende. Se pa sa k an Ayiti yo, non. Paske yo vle kenbe nou ankò, yo vle kenbe mantal nou ankò, yo vle kenbe nou, yo vle gen monopòl tèren an ankò. Paske Hillary Clinton avèk Bill Clinton di yo p ap pèdi lò k an Ayiti an. Yo p ap pèdi monopòl yo a tout tè ke achte, yo genyen anndan peyi a, yo p ap pèdi l. E sa yo di nou wi. Men nou menm, n a wè si yo p ap pèdi l. Se pou kesyon de tan. Se yon kesyon de ti tan ke sa k ap pase a la. Ou panse ke kounye a la, yon nèg kòm Garry Conille k antre nan yon mouvman ilegal, nou pral aksepte pou l vin sinye peyi bay nèg yo? Nou pral aksepte pou l vin sinye byen richès peyi a ankò bay nèg yo, bay la fanmi Clinton ankò? Reveye nou, oke, medam, mesye. Reveye nou ankò, nou lan batay, n ap fè batay, nou mande nou konsantre nou anndan batay la, nou di non. Hillary Clinton, Bill Clinton, two lontan y ap detwi nou, nou deside di nou p ap kite nèg sa yo vin mete, vin trangle nou ankò. Nou p ap kite nèg sa yo vin mete minòt lan men nou ankò. Nou p ap kite nèg sa yo, kèlkeswa la fason jan ke pou l fèt la, li lè li tan nou di fòk nou kanpe anndan batay sa pou nou dewobe nèg yo pou ke Bill Clinton pa konnen ke l pral vin pran peyi a ankò. Nèg yo panse ke peyi Dayiti se pou yo li ye. Kounye a yo mete pwòp premye minis yo, yo te mete Ariel pou te vin kenbe yo, yo te mete Michel Martelly, kounye a yo vin mete Garry Conille. Medam, mesye, reveye nou. Nou lan yon batay peyi. One love guys. M vin di nou mentnan, Garry Conille, al gade pou nou wè. Garry Conille li la anndan peyi an, se Hillary Clinton ki mete l. Hillary Clinton ki mete l. Tann pou nou pral wè medam, mesye, e nou menm nou di l. Lwa, manman lwa peyi a, fòk li respekte. Se lan sa n ap batay la. Manman lwa peyi a ap respekte, vwa pèp la sipoze respekte. One love guys, it's Busta John.